Bonjou, bonswa, sa depan de lè wap gade videyo sa. Jodi a m vin ban nou enfòmasyon sou Junior Jean Baptiste ki di li se pitit Gazzman Couleur. Daprè enfòmasyon k tonbe, manman Junior te kontre avèk atis la nan yon bal. Yo te rankontre. Kounya la, dyalòg k ap tonbe mezanmi, li vin arive e jwenn avèk manman Junior. Menm kote a, Junior fèt. Ou wè sa m ap di nou an, Junior fèt, manman Junior arive mouri. Li kite Junior tou piti, Junior pa gen fanmi pou l viv, l ap viv kay etranje. Se etranje k ap peye lekòl pou li, ba l ti moso manje, tout bagay. Daprè enfòmasyon k tonbe, Junior al lekòl, e aktyèlman la l gen 17 an. Moun ki peye lekòl pou li se yon patwon, yon patwon li gen bò lakay li ki peye lekòl pou li. Mezanmi, anpi tou kiyès ki papa l? Yon gran atis ki se Gazzman Couleur. Gazzman Couleur, si se pitit ou vre, m mande w pa neglije kouri pi vit ke van. M ta swete w pou ranmase pitit sa, mezanmi, k ap pase mizè anba Ayisyen an mezanmi. M gentan konnen kisa Ayisyen ye. Ou wè sa m ap di nou an? Gen Ayisyen ki fè yon bagay pou yon moun, li pa repwoche l, li pa fè moun nan santi l mal. Men gen moun tou, se anba, tèt chaje. M pa byen di nou ankò. Depi m di nou gen moun se anba tèt chaje, gen moun nan k fè timoun nan santi l mal. Pou l fè yon bagay pou li, l ap meprize l, l ap joure l, l ap imilye l anvan l ba l ti moso manje. Li ka voye l lekòl, yo voye l tounen pou kòb lekòl, pou l mande moun nan k ap ede l al lekòl la, pou l mande l, li santi l pa kapab. Lè moun nan ba li l tou, li joure l anvan, gen moun nan konsa. Men gen moun nan, li ba li l an sajès, ou wè sa m ap di w la, an kè kontan pou timoun nan pa demoutre ke son bagay. Mwen sa m ap di w la, Gazzman Couleur, m ap di w, mete gason sou ou, si se pitit ou vre pou kouri pi vit ke van pou ranmase pitit gason sa. Sa yon biblo gason, mezanmi. Mwen sa m ap di nou, yon biblo gason. Biblo gason, biblo. Mezanmi, Gazzman Couleur, pa neglije, kote frè w la t ap fè enfòmasyon, e li di Junior Jean Baptiste pa pitit Gazzman Couleur, kote l t ap enfòme, li di konsa, an 2004, e pa t gen djaz ki t al jwe Pòtoprens, lè sa a Pòtoprens te an difikilte, mwen sa m ap di nou an, tout djaz se lòt bò yo t al jwe, kounye a la l ap plede, l ap di Junior pa pitit Gazzman. Mezanmi, nou pa kouri fè sa. Nou pa kouri fè sa. Ann fè prèv anvan, ann fè prèv anvan. E depi Junior se pitit Gazzman, pou Gazzman ranmase pitit li, pou l mete l nan okipman, pou l okipe pitit gason sa, biblo gason sa. Kote misye di kote li rete anba yon kay tòl, mezanmi, yon bon kay tòl, kote misye lè lapli ap tonbe, mezanmi, se dra ki pare lapli pou misye, men sa fè lapèn, sa fè lapèn kòm frè m, mezanmi, yon ayisyen parèy nou, mezanmi, an nou pran konsyans nan sa, sa fè anpil lapèn. E dlo k ap tonbe sou tèt misye kote misye ap dòmi, se dra misye ki pare anpil lapli pou misye. Mezanmi, pa neglije sou sa, atis pa m, se yon atis m renmen anpil, ou popilè anpil, vokal ou atire m, lè w ap chante menn, m renmen w nan tout sa w fè. Anpi tou m pa neglije, kouri pi vit ke van, al pran enfòmasyon sa, kote w ap tande enfòmasyon sa pou l rive sou ou, pou l touche w, e pou vin biblo gason sa. Mezanmi, kote yon patnè t ap pale, li di konsa l ap ede Junior Jean Baptiste a sa li genyen 100 pou 100, misye ap ede Junior Jean Baptiste. Kit papa misye te reklame misye, misye gen yon salè nan men patnè sa, ayisyen sa. Yo di gen ayisyen k pa ede.